Regard. Regard se veut un espace hebdomadaire idéal pour nos concitoyennes et concitoyens de l'intérieur comme de l'extérieur. Analyse lucide et commentaires objectifs de l'actualité nationale et internationale. Religion, politique, histoire, économie, éducation, sociologie, art et culture. Regard, une émission préparée et présentée par Jean-Samuel Trézil. Zanmi telespektatè, bonjou, bonswa. Se yon plezi pou nou antre lakay ou jodi a, pou nou kapab prezante ou sou Tele Louwanj, emisyon ke ou renmen anpil la, emisyon Regard. Ou ka konstate l, jodi a, nou kòmanse emisyon an yon lòt fason, paske nou genyen yon lòt kalte envite ansanm avèk nou, ke nou pral jete yon koudèy, nou pral jete yon rega sou pèsonalite sa a ki rele Samuel Robuste. La Bible dit, la durée de notre vie s'élève à 70 ans et pour les plus robustes à 90 ans. Evanjelis Samuel, nou salye ou. Èske se sa la Bib di a, 70 ans, 80 ans pou moun ki pli robis yo? Se nan kontèks sa a pou m salye w maten an, jodi a nan emisyon Regard. Donk, mwen remèsye w, frè Samuel, pou privilèj ke w akòde m pou m kapab nan bèl emisyon sa a, ke w ap fè. Piga moun yo twonpe non, lè n ap di Samuel, Samuel, pou yo konnen se. Donk, Bondye fè l konsa, n ap kite l pase konsa. Se sa, se sa. Donk, si Labib di l, se sa l ye. Nou menm, nou gen pou n sèlman fè bòn jesyon de tan ke l akòde nou an. Se sa, se yon plezi pou nou resevwa w sou plato Tele Louwanj nan, a lemisyon Regard. E jodi a, anpil moun ap gade Evanjelis Samuel Robuste nan YouTube, nan Facebook, e ap chante. Yo pa twò konn pèsonaj la. Fè yon ti prezantasyon, ki moun Samuel Robuste ye? Well, chers amis, Samuel Robuste se frè ke Bondye fè gras la. De fason senp, se konsa ke m ka mete li. Bondye fè m yon gras nan tan an, nan moman an, pou edifikasyon e ankourajman moun pa l yo. Donk, se mwen, Samuel Robuste, ke Bondye fè gras. Nou pa gen lòt jan n ka mete l. Nou pa ka met degre dèyè l. Nou pa ka met filozofi dèyè l. Nou pa ka mete okenn efò pèsonèl dèyè li. Sinon ke se yon gras ke Bondye fè nou, nou menm nou koube nou byen ba pou nou jere gras sa a byen epi fonksyone ladan li jan Bondye ba nou l. Se sa. Men e kòman anfans lan te ye? Nou fèt Ayiti, Okay ou sòti, non? Monchè, m sòti Tout Samuel, hein? M sòti Pòtoprens, men fanmi m sòti Okay paske. Oh, se yon devinèt mwen fè. Men pa di m se Okay ou sòti tou. Okay m sòti. Men bon, konn simante kabann. Wi. M pa fè sa. M pa fè sa toutan. M pa fè sa toutan. Yo di m nèg Okay se sa yo fè, simante kabann. Yeah. Donk, kòman anfans lan te ye? Well, anfans lan. Depi tou piti nou nan levanjil la? Wi, wi. Sou rega Bondye, nan fanmi kretyèn nou leve, nou grandi, epi jiskaske nou rive nan katòzyèm ane nou, epi nou pran desizyon pèsonèl nou menm pou nou sèvi Bondye, paske ou konnen, chak timoun k ap grandi, ou gen yon lè pou ou grandi anba, sou umbrella oubyen parapli paran w, men gen yon kote ou rive nan lavi a, ou di fò w gen parapli pa w, epi mwen remèt Senyè a lavi mwen. Egzakteman. Donk, mwen remèt Jezi lavi m a laj de 14 an. E depi lò n ap mache ansanm avèk li, nou pa gen anyen nou ka repwoche l paske tout sa l fè nou se byen. E debi w nan ministè a, kòman sa kòmanse? Monchè, l kòmanse. A 14 an, ou deside pèsonèlman. Wi. E kòman ou deside, ou di, bon, fò m fè yon bagay pou Bondye, ou kòmanse dan le ministè, e nan ki branch ke ou kòmanse dan le ministè? Li kòmanse depi an Ayiti. Kan mwen te gen 14 an. Epi lè sa a, m t ap gade yon pèsonaj k ap preche yon kwazad. Pèsonaj la ap preche kwazad la nan zòn Kafou, kote ke m sòti ann Ayiti. Epi m santi ke atravè vwa pèsonaj sa a Bondye ap rele m. E peyi Dayiti alepòk se te yon peyi ki te pa prèske diferan a kounya. Men yon nèg te bezwen levanjil pou te siviv e pou te kapab fonksyone nan espwa ki gen nan levanjil la, paske pa t gen vrèman anyen ke peyi a te ofri. Donk, m t ap gade pèsonaj la chak aprèmidi, m ap gade li, m ap gade li. Kiyès li ye? Epi nan kè mwen, monchè, misye mouri kounye a. Se te yon sèvitè yo te rele Telò. Telò Joseph. E m ap tande mesaj li yo, Epi nan kè mwen m ap gade pèsonaj la, m di, Senyè, lè m gran, m ta renmen tankou mesye sa. Èske ou pa gen trè fizik nan vizaj, nan, alarigè nan vwa tou avèk evanjelis la? Pa gen moun ki konn di w sa? Anpil moun di sa, men m pa kwè. Se kòmsi m wè w gen trè. M pa kwè sa. Anpil moun di m sa, men m pa fin tèlman kwè sa, men. Donk se te yon moun ki te enspire w? Wi, wi, wi. Nan vwa li, nan mesaj li yo, epi Lesenyè te rele mwen, e depi lò n ap mache, n ap mache avèk Jezi, e jiska prezan se pakou la sa, nou nan men Lesenyè, nou pa gen okenn regrè ditou, ditou, ditou. Epi sa rive ou kite Ayiti, ou? Wi, sa rive, bon, ou emigre Ozetazini. Mwen vini rantre Ozetazini. Epi depi lò, nou kontinye ap sèvi Bondye, nou kontinye ap mache avèk Bondye jiskaske don ak talan ke Bondye mete nan nou, ki te kòmanse ap devlope depi ann Ayiti, don sa yo vin, m ta ka di, vin konnen sa yo rele yon eksplozyon espirityèl k ap beni moun, k ap beni moun, epi nou vin aple a être évangéliste, sa gen kèlke zane, epi bon, e. Bondye kontinye ap fè nou gras kote ke nou pase epi se ministè la sa kap elaji de jou an jou. Nan kad ministè w kap evolye, kilè ou santi nan ou menm ke ministè w pick up, kankou moun yo ta di an anglè, ou di bon, ministè a pran yon lòt dimansyon? Monchè, depi. Nan ki moman nan. Depi lè. Depi lè, sensèman e onètman, depi lè m rankontre avèk Pastè Gregory Toussaint. Depi lè m rankontre avèk Pastè Gregory Toussaint. Donk se manm Tabènak la ou ye? Monchè, mwen pa manm Tabènak la. Men, Anpil moun ap etone. Mwen pa manm Tabènak la, men m pa ka mete m deyò nan Tabènak la. M pa ka. Ou se yon zanmi Tabènak. Wi, m nan fanmi an, m nan fanmi an deep, men nan sans, nan sans legal, selon Membership, non nan. Li poko ekri, men m konnen m nan kè Pastè Grèg, e Pastè Grèg nan kè mwen. Donk, ou konprann, donk, pou dè rezon dapèl ministeryèl ke nou santi pèsonèlman, gen dè Nou gen de apwòch, gen de pa ke nou poko pran, paske nou santi Bondye pral yon kote avèk nou. Nou santi sa. Donk, nou kite ministè a prale jan l prale a la. Donk, ministè a li pikòp vrèman, li pran ekstansyon ke l vin pran la. Sensèman, se lòske m rankontre avèk Pastè Gregory, paske nan vi ministeryèl mwen, m soufri anpil. M soufri anpil. Pataje ti kras avèk zanmi telespektatè. Monchè, m se yon nèg ki konnen anpil imilyasyon. Men anndan imilyasyon yo, m te toujou rete saj. M te toujou rete atè a devan Letènèl. E gen moun ki fè anpil bagay pou bare m, pou m pa pase. Men Bondye pou mwen, m te gen yon bon pwofesè ki te rele Telor Joseph. Misye te toujou di m, lè w wè y ap bare w, pèsevere anndan baraj la. Alò gen moun pwobableman k ap tande, k ap tande w k ap pale, yo gen dwa di, bon, pafwa yo konn di, bon, mesye yo ap di de bagay, se yon ti fason pou motive moun, pou konvenk moun de tribilasyon oubyen pwoblèm ke w di ou fè fas yo. M konn tande kèk ti kòmantè konsa ap fè. M eseye poze kesyon an konsa, m pa konnen, pataje ti kras avè nou nan moman difisil ke w, bon, at least youn nan moman difisil ke w konnen. Monchè, nan sans ministeryèl, moman difisil yo, se te sèlman pou enstriksyon nou. Men se pa de bagay ke n ap envante pou ta bay ministè nou boustè. Paske franchman, de fason senp, kote m rive la, m ta ka di m jwenn ase boustè deja. Men, n ap pale la jis pou popilasyon k ap beni atravè mwen an kapab konnen kiyès mwen ye enpe, epi pou ankouraje yon moun tou ki petèt ap pran menm, ap kòmanse, epi nan kòmansman li, k ap konnen sa yo rele dè difikilte. Donk, pataj sa ke n ap fè a, se senpleman pou kapab fè tout moun konnen. Kòmansman an gen dwa pa dous, men depi w lage w nan men Bondye, depi w rete enbleman nan men l, depi w livre kè w ba li sensèman e onètman, Bondye ap pase avè w. E l ap akòde w gras li, paske anndan tout tribilasyon, depi prezans Bondye anndan w, tribilasyon pa ka touye w. Tribilasyon pa ka, li pa ka defèt ou, li pa ka elimine w. Gon yon jou pou l fini, gon yon jou pou l pase, epi Bondye ap ekspoze w. Jan pou l ekspoze w, mwen menm. Donk ou panse se, selon ou menm, nan moman n ap pale la, se nan dimansyon sa ou ye? Bon, wi. Bon, Bondye fè m gras, m ap kontinye fè wout la. M poko rive, men Bondye fè ke anndan, nan nivo talan ke Bondye mete nan mwen, don ak gras ke li akòde m, m ap evre, mwen te konn ap evre nan mitan yon seri de moun ki te konn ap souzestime m, jiskaske Bondye vin fè yon zye wè m. E zye sa a. Ou ta vle di m ke nan, pwobableman nan kongregasyon kote petèt ou t ap evolye, nan anviwònman e kote w t ap evolye, sètènman ou t ap pèfòme tou, men èske se pa lespri de disèneman ke yo pa genyen pou yo wè ke ou genyen yon talan e pouse talan, pouse w pou w fè ke ou ta jwenn wout ou pou ministè a pèse? Monchè, ou byen di l. Ou byen di l. Se serye sa m di a? Wi, sa w di a se egzakteman konsa. Donk, talan an te konprese pa rapò a kote w te ye a. Wi. Wi, e mwen te bay anpil pasyans, anpil konpreyansyon, epi jiskaske Bondye li menm, li deside fè m rankontre avèk de moun, de moun ki kanalize mwen. Pa egzanp, lè m ap kòmanse, m te gen le mot de Dieu nan sove mwen pou m te devni yon predikatè. Ebyen, m kòmanse, le Seigneur kòmanse avèk mwen avèk kòm yon adoratè, kòm yon moun k ap lead, k ap prezide lè sèvis, tout sa. Epi, jiskaske m vin rankontre de prè, m te konn ap gade frè Telor de lwen, jiskaske m vin rankontre avè l de prè. Men, si m byen konprann, e se vre frè Telor nan mesaj li yo trè, ou ensiste anpil sou frè Telor, mwen menm se yon moun m vin admire paske m pa t gentan ap fwote avè l de prè, jiskaske l mouri m ap gade mesaj li yo. E se kòmsi m wè, se vre frè Telor fè louwanj, li fè adorasyon tou avan l preche. Men, si m byen konprann, se kòmsi m wè ou menm ou fokis plis sou adorasyon avèk louwanj jan moun yo di l la, menm si sa gen yon lòt konotasyon petèt m p ap gen tan, nou p ap gen tan pou nou chita sou li, men an nou pran l nan sans popilè jan yo di l la, louwanj e adorasyon ke m wè w plis fokis sou li, m pa wè w twòp pa egzanp nan televizyon oubyen nan medya sosyo yo ap preche, m pa wè sa pa fèt fasil. Mesaj yo la sèlman. Yo nan mizik la? Wi yo la. Yo nan mizik la epi gen de mesaj tou ki sou youtube la si yon moun vle yo ka toujou fè yon kout gade. Mwen respekte a ki tit moun envite m. Si w envite m kòm yon adoratè, se pou m konnen se pou sa yo rele m. Si w envite m kòm predikatè, se pou m konnen ke se pou sa yo rele mwen. Men nanpèch ke. Nanpèch ke Bondye fè m gras, m gen toulède. M gen toulède nan mwen, sèlman m pa pral fè dezòd sa a pou m konnen kòmsi yo rele Samuel adoratè a epi li vini an lieu place d'adorer se pale l ap pale, se pale, yo pa t rele m pou sa. Men si yon moun rele toulède, tankou lè w rele m se yon complete package Bondye fè ke w ka jwenn, kounye a si w vle toulède, Bondye ap fè nou gras pou n egzèse toulède don e talan yo. Donk, se diferans sa a ki egziste. Tankou, m p ap pran l, m p ap kapab fè vyolasyon sa a pou, kòmsi jan m wè anpil predikatè ap fè li de nos jours, kòmsi yo rele l pou l preche, epi avan l preche, li fè inèdtan ap chante, li fè, si se toulède bò, oke. Men li toujou saj pou konnen a ki tit yo envite w. Se enteresan. N ape raple zanmi telespektatè nou yo, zanmi oditè nou yo tou, paske emisyon sa li pase alafwa sou KPN Kingdom Power Network, egalman sou Tele Louange, 24 è sur 24. N ap ale obsève yon ti poz tou kout. N ap raple ke nou gen avèk nou evanjelis Samuel Robuste ki de pasaj a Boston, ki nan kad yon 3 sware daktivite, d'explosion spirituelle, jan yo rele l la, nan Sant Enpo Sid nan Somerville li ape fè pandan wikenn sa. Donk, rete branche, n ap obsève yon poz tou kout, n ap retounen toutalè avèk Samuel Robuste. Lè nou kòmanse chante pou li. Anyen pa enposib ak Jezi, ak Jezi. Amèn. Anyen pa enposib. Ak Jezi, ak Jezi, woy. Anyen pa enposib ak Jezi, ak Jezi. Anyen pa enposib. Ah, lè nou kòmanse louwe li. Anyen pa. Télé Louange, c'est la louange au max. Regard. Regard se veut un espace hebdomadaire idéal pour nos concitoyennes et concitoyens de l'intérieur comme de l'extérieur. Analyse lucide et commentaires objectifs de l'actualité nationale et internationale. Religion, politique, histoire, économie, éducation, sociologie, art et culture. Regard, une émission préparée et présentée par Jean-Samuel Trézil. Vwala, nou gen ankò yon fwa, nou retounen avèk evanjelis Samuel Robuste, ou kapab wè, ki vrèman solisite e anpil moun renmen jan li adore. Ki sekrè k genyen nan fason w adore pa rapò a lòt atis oubyen lòt adoratè? Yon bon Ou pa yon atis? Non. Si moun ap chèche yon atis, li pa ka vin pran m. Ou pa atis? Non, li pa ka vin pran m, sèvitè. Paske yon atis se yon moun a prensip, se yon moun ki kontwole sa l ap chante a, epi li konnen si l ap chante pou 6 minit, si mizik li a dire 6 minit, li chante 6 minit, 10 minit, 10 minit. Donk, Ou kwè tout atis ki konsa? Donk, Ou fè yon apwòch, men m pa kwè tout atis jan w di a non. Monchè, koute CD yo wa wè. Mizik yo dire 7 minit, 8 minit. Mwen menm si w rele mwen, bon, m pa, m pa yon atis. M pa kwè m se yon atis. Lè pou m te atis la, li pase. Li pase. Donk. Ou panse ou twò vye, ou gentan gen twòp laj, oubyen ou gen twòp laj nan levanjil, oubyen M pa kwè m vye non, men onètman, tout atis yo konnen m pa nan kalib yo. Yo pi bon pase m. Yo pi bon pase mwen. Se pa twòp imilite? Monchè, konsyamman, atis yo pi bon pase m. Mwen menm, lè yon moun rele m, ou rele m apati de sa ke w wè, de sa ke w viv. Mwen pa egzanp, mwen se yon frè ki pèse nan kantik Chant d'Espérance. Se ladann mwen leve, mwen travay kantik Chant d'Espérance mwen, epi m kite Bondye vizite mwen, m konn ki kote prezans Bondye kache nan kantik yo. Epi m byen dispoze. Yon kè byen dispoze. Gen telespektatè avèk oditè, e sètènman ki ape gade w oubyen k ap tande w, k ap di, men, sanble Samuel Robuste son konsèvatè li, paske menm Labib di, chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Ki, ou di ou akse sou chan lesperans lan. Men pandan ke m fè plas pou kantik nouvo yo. Men menm Bib sa di, ne déplacez pas la bonne ancienne. Gon pwen de depa. Paske se la ki pral fè ke anpil legliz vin ap soufri nan chante nenpòt bagay sou pretèks de kantik nouvo, des choses sans sens. Nou pral vin, nou pral abòde ti kesyon sa, paske ti deriv nou panse ki gen nan adorasyon. Men, kantik yo ki se pwen de depa nou, nou p ap atake pèsòn ni tire pwen non. Men, li mande aktyèlman la pou moun ouvri lespri w e pou gen disèneman pou chante bon bagay. Pou chante sa k fè sans. Mwen m son nèg lè m ap adore nan kantik mwen m respekte sijè kantik la ap trete a. Lè m ap kite l, m ap pran lòt sijè ki apwopriye avèk li. Oubyen si m pral nan lòt yo nan nouvo kantik nan kantik nouvo yo, la ankò gen bagay ki nouvo men ki pa kantik vre. Ki pa kantik vre donk. E pa di mwen nwizib non, gen anpil moun ki pa twò renmen vin patisipe nan emisyon m, e m renmen fouye pou m chèche konnen, e ban m youn nan kantik selon ou menm lè yo chante l ki pa vrèman, swa pa biblik oubyen ki pa fè sans jan w di l la. Paske ou gen eksperyans, ou tande yo, ou pa chante yo men w tande yo. Ban m youn pa egzanp. Pou sa ki pa biblik yo gen anpil, tankou pa egzanp, Ezayi desann bato a, Letènèl antre ladan l. Li make l. Sa l make ankò? Dyab la di l pa ka antre. Sa li menm li pa biblik. Ou Konprann? Gen youn ki di m ap pile tèt dyab la san baton. Bon, l ap pile tèt dyab la san baton. Bon, pa lafwa l ka pile tèt dyab la san baton vre. Se misye k konnen. Men mwen, men ki remak m fè, sè ke. Pataje l avèk nou, paske nou menm nou pa pwofesyonèl nan domèn mizik, men nou se yon obsèvatè. Ok. À la lumière de la Bible, nou gade Labib kòm yon kad biblik pou nou analize chan yo, tèks yo, sa. Ban nou egzanp, pataje l avèk. Yon adoratè dwe konnen nan ki sèvis ou ye. Sa se yon premye bagay. Nan ki tip de sèvis ou ye. E tip de sèvis ou di w ap ofri a Letènèl la, ki sa w dwe chante ladan l? Ki deklarasyon w ap vin fè ladan l? Paske, an nou di pa egzanp, nou nan yon sèvis dadorasyon. Yon sèvis dadorasyon. Jeneralman dimanch maten, pa egzanp. An nou di dimanch maten. Bon, yon kilt dimanch maten, pa egzanp. Li pa ka yon kilt plen adò. Yon moun pa ka vin chante, mechan yo kanpe, yo bare l, yo di l p ap pase nan yon sèvis dimanch maten. Alò ke chan sa a, li ka pase nan vandredi swa. Wi, li ka pase nan sware de konba espirityèl. Sa k fè diferans sa? Paske nan dimanch maten, se pa sa mechan yo fè w vin di Bondye. Se adore w vin adore Bondye pou sa l ye. Ou vin ba Bondye glwa malgre lè sitiyasyon. Se pa ou menm ki kategorize l konsa, evanjelis. Bon, ou mèt mande nenpòt biblis. Ou di vandredi, vandredi se. Chak jou gen chan pa yo. Really? Chak jou gen chan pa yo. M pa t konn sa, m aprann yon bagay nouvo wi la. Chak jou gen chan pa yo, mon frè. Pataje l avèk nou. Pa egzanp, an nou di, bay Ameriken an yon kilt dimanch maten. W ap wè l kanpe devan Bondye pou l di, You are Alpha and Omega. Sa pa gen plenyen ladan l. Bay Fransè a yon kilt dimanch maten, moun ki nan lòt zòn yo ap di w, Reçois l'adoration. Rele Afriken an. Ounyame koto loko, aba de lima koto, aba de lima koto. Sa vle di kisa? Sa vle di, O Senyè ala ou gran, tout latè koube devan w. Ou dakò nan sa, pa gen plenyen. Kounye a, lè yo rele nou, vi sitiyasyon peyi nou, vi kilti nou ki se yon kilti de plenyen, ki se yon kilt de plenyen, w ap wè gwo dimanch maten, lè gade w, Jezi o, humm. Jezi o, humm. M konn tande w ap chante chan sa tou wi. M ap chante l nan jou pou m chante l. Men w p ap chante l dimanch maten? Non, non, non. M ap chante l nan jou pou m chante l, e m ap chante l nan espas kote ke m dwe chante l. Paske nou pa pral fè tèt nou tounen dè relijye pou nou pran pòz tou va byen chak jou pou nou. Gon moman ou rive ou santi se an Jezi ou humm santi w vre. Ou vin devan Bondye konsa. Men lè n ap konsidere ladorasyon. Men la Bib di rejouissez-vous dans le Seigneur e Ok. E bon. Donk. M pa wè poukisa nou oblije. Tande, ban m yon ti bagay. Jezi humm. M pa wè poukisa m ta fè sa. Non. Ou kapab. Ou kapab. Gon atmosfè. Gon moman ou rive ou santi ou dekonekte. Gon atmosfè lavi ou ye. Ou bezwen bous. Gon atmosfè lavi ou ye mesye. Franchman se an Jezi ou ou santi ou. E sa sèlman ou ka fè. Donk wi. Tankou gen moun ki egzajere ki di ke ou pa gen dwa ap chante Seyè anyen m pa ka ba ou. Sa se pa vre. Mwen fèb nan kè, mwen fèb nan chè. Sèl yon kè ki ranpli. Wi, pou m reziste devan Satan. Gen moun ki, gen teyolojyen ki di w pa gen dwa, o Senyè mwen, mwen fèb toutan, met kò w yon kote. Alò ke nèg la nan konsyans li, l konnen l gen jou feblès pa l. Bib la di lòm pa fò toutan. Ou konprann? Men, chak kantik sa yo gen atmosfè pa yo, gen jou pa yo. Menm si e sèten frè Samuel, W ap dakò avè m nan domèn adorasyon an, ou pa adore Bondye an rapò a latmosfè, ou pa adore Bondye pa rapò a sitiyasyon. Depi w di se adorasyon l ye mesye, w ap bay Letènèl adorasyon pou sa l ye. E louwanj lan? Ou louwe l pou sa l fè. Nan Nonb chapit 15, Moyiz di, Nul n'est saint comme toi. Kiyès sanblab a Letènèl? Digne de louange, opérant des prodiges. Sa vle di, w ap louwe Bondye pou sa l fè. Yeah. W ap rekonèt yon gran avoka, w ap dakò yon nèg se yon gran avoka pa rapò a kes ke w wè l plede deja. Epi w ap di sa a se yon bon avoka. Men gen moun pa egzanp lè moun yo ap adore, yo di bon frè sa a li adore frèt, ou konprann, li pa mete anpil chalè, li pa, li pa. Petèt gen kèk moun ki panse se rezon sa ki fè ke lè frè Samuel, pa egzanp, Robuste ap adore, donk vrèman li mete vi nan adorasyon. Oubyen èske gen yon bagay nan vwa frè Samuel ki diferan de lòt atis yo, ki gen plis punch ladan l, eksetera? Kote sekrè a ye? Paske jodi a, li pa yon sekrè pou pèsonn moun, sou medya sosyo, m te di sa talè a, e nan demann ki genyen yo, se kòmsi m ta di òf la pou kounye a la a, ou se yon moun ki prèske pa gen tan. Paske tèlman gen demann y ap mande pou frè Samuel vin fè adorasyon, vin chante, eksetera. Ki sekrè ke ou ka pataje avèk jèn atis, lòt atis ki la sou teren an, ki ap struggle? Gen de moun m wè yo chante byen, men yo pa rive pèse. Kote sekrè a ye? Monchè, sekrè a li depann de jan Bondye vizite w avèk jan ou ofri kè w ba Bondye. Mwen menm depi mikwo a nan menm mwen efase tèt mwen sèvitè. E m jemi anpil devan Bondye pou sa, pou m di Senyè pa janm kite se pèfòme m ap pèfòme. Men pèmèt ke m toujou nan prezans ou pou m jwenn prezans ou. M ap chante pou m jwenn prezans ou. M tankou nèg ki gen yon pikwa nan men m se fouye m ap fouye, m ap fouye jiskaske m jwenn gras Bondye nan moman an. Avèk tout bòn dispozisyon de kè ke m toujou genyen. Epi bese w. Imilite ap fè Bondye ba w pase kanmenm. Se sekrè a, se yon bòn dispozisyon. Epi pa chante chan yo an trennen. Gon jan w chante chan, ou trennen l, moun ki konpoze chan an, li te ka rele w nan kot menm. Ou pa trennen kantik la. Ou respekte ritm kantik la. Kounye a, si w gen yon ti pannkotis w ap ajoute ladan l, ou ka ajoute yon ti pannkotis ladan l pou fè bagay la kenbe. Men, an menm tan tou, Piga tout moun panse se nan se nan mouvman voup voup woy woy Bondye chita sèlman. Gon atmosfè, vrè atmosfè de glwa mwen menm ki touche m pèsonèlman sèvitè, se adorasyon. Se kote douseman w santi louwanj ou fin ba Bondye a atire atansyon l. Ase la louwanj se tankou se pa se frape w ap frape, w ap frape, w ap frape, you ringing the bell. Epi kounye a lè yo tande w, yo ouvè pou ou. Men lè yo ouvè pou ou rantre, ou pa ka pral fè bri nan salon moun ni nan chanm ni. Wi. Kounye a la, se sa adorasyon an ye. Adorasyon se glwa. Koneksyon. Wi, se glwa ou vin ba Bondye. Se respè ou vin ba Bondye. Wi, wi, pou vin konvenk li, pou di, reçois de moi le parfum qui t'est dû. Konprann, reçois l'adoration. Èske Evanjelis Robus li se mizisyen? Non, m pa mizisyen, men depi gen yon mizisyen ki pa la, m ka ranplase l, sitou sou batri a. Ou jwe sòlfèj oubyen ou jwe. Monchè, sèl sa m jwe se onksyon an. M pa konn do, m pa konn re, m pa konn la, m pa konn anyen. Ou jwe kibòd la tou? Non. M pa konn anyen. Sèl batri a m ka jwe, m pa konn anyen menm. Mwen leve nan mizik, m te sipoze omwen konn jwe gita, men m te chwazi jwe foutbòl pito. Epi pa la swit Bondye vin rele m, men m regrèt m pa t gentan. Ou pa t gentan jwe nan gran ekip, klèb, bagay? Monchè, m te bon nan sòkè a, men nan zòn kote m rete a, m pa t gentan pèse pou m te rive nan gwo klèb yo. Men, se sèl onksyon an ke m genyen avèk zòrèy mwen, m ap eseye wè si m pa ta ba mizisyen yo pwoblèm. M pa ta ba mizisyen yo pwoblèm, epi m konekte tout bon, Bondye fè m gras, m ap mache ak onksyon depi dèzane, li pa janm fè m defo. Ou pa konpoze mizik? Wi, m konpoze anpil, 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 anpil mizik. Men yo poko sou CD? Wi, yo sou CD. Yo sou CD, donk. Yo sou CD wi. Gen de, m konn ap adore. Ou pa krent ke gen moun ki di konsa, ah, bon, Evanjelis Samuel Auguste, bon, e chant d'espérance li chante, misye pa vrèman, li pa vrèman pwoblèm pou nou menm ki atis pa rapò a popilarite la, punch l ap pran nan mond evanjelik la, ayisyèn nan. Donk li pa yon pwoblèm pou nou, paske li pa konpoze mizik, paske gen moun ki di yo pa wè. E se la a nèg yo fè erè a, paske anpil moun di sa vrèman de mwen. E vwala ke se apati de chant d'espérance la m pèse. Ya, se apati, paske gen chante chant d'espérance ak chante chant d'espérance. Pa egzanp, si ou pran Bèje mwen se yon vwa damou. Wè. Si ou pran yon moun ap chante, Bèje, bon, bèje mwen se yon wa. Mwen menm nenpòt jan m chante l w ap touche. M ka kòmanse chante l sou w la, w ap wè figi w chanje my man. Bondye ekipe m pou sa. Men gen yon lòt moun ki pa, ki ka pran menm chan an epi l just chante l devan w. Mwen m pi renmen ansyèn, Ou konprann? Ansyèn vèsyon an. Egzakteman. Premye, premyè vèsyon an. Donk se, bon, mwen se manda sa. Bèje mwen se yon wa damou. Se manda sa Bondye ban mwen pou m resisite ansyèn vèsyon yo. Oh. Ya. Ansyen kantik moun pa janm chante. Donk c'est un combat. Wi. Paske moun yo pa vle chante, chante sa yo ankò. E m pito chante, m pito chante yo sèvitè. Sèvitè, lè w rive pa egzanp nan Béni soit le jour où j'ai fait choix de Jésus pour maître nan chant d'espérance. Sa se yon kantik gon pwofondè ekstraòdinè. Non, gen moun ki la ki poze pwoblèm chan sa paske yo di se pa ou menm ki chwazi Bondye, e Bondye ki chwazi w. Chan sa yo di gen pwoblèm. Sa w wè. Gen teyolojyen ki di ke chan sa gen ti pwoblèm la paske se pa ou menm ki chwazi. Non, sa se towolojyen m rele w menm. Sa se towolojyen m rele yo. Tande byen. Gon apèl ou tande. Fò w mache. Si w pa reponn, ou poko janm resevwa apèl la. Fò w reponn. Fò w reponn. Où es-tu Adam dans le jardin d'Eden? Fò w reponn. Et voici. Fò w reponn. Dye gen responsablite l anvè nou. Epi nou menm tou nou gen responsablite. Donk, koute byen. Gen de bagay yon nèg di nan mesaj li, se senpleman pou l ka fè mesaj la bèl oubyen pou l demontre yon nivo de konesans. Men tout moun konnen lè Bondye rele w, si w boude apèl la, se yon defisi w ap fè. Béni soit le jour où j'ai fait choix de Jésus pour maître. Oui, j'ai fait choix de Jésus parce qu'il m'a choisi d'abord. Amen. N ap obsève yon kout poz, n ap tounen pou n kapab tèmine avèk dènyè pati a. Nou konnen w yon ti jan fatige e n ap obsève yon kout poz, n ap retounen toutalè e pou nou tèmine avèk ti brase lide nou genyen avèk evanjelis Samuel Robuste. Ak Jezi, ak Jezi mesye. Ak Jezi, ak Jezi vre. Anyen pa enposib ak Jezi, ak Jezi. Kote moun ki kwè sa la? Anyen pa enposib. Nan pwen maladi l pa geri. Anyen pa enposib ak Jezi, ak Jezi. Amen. Anyen pa enposib. Nan pwen demon l pa chase. Anyen pa enposib ak Jezi, ak Jezi. Anyen pa enposib. Télé Louange, c'est la louange au max. Au max. Regard. Regard se veut un espace hebdomadaire idéal pour nos concitoyennes et concitoyens de l'intérieur comme de l'extérieur. Analyse lucide et commentaires objectifs de l'actualité nationale et internationale. Religion, politique, histoire, économie, éducation, sociologie, art et culture. Regard, une émission préparée et présentée par Jean-Samuel Trézil. Emisyon Regard anndan lakay ou sou Télé Louange. Donk se yon plezi pou nou genyen avèk nou Samuel Robuste ki se yon adoratè, ankò yon fwa nou di w ki de pasaj a Boston, nou mete men sou li. E nou pral tèmine emisyon an, men ou konnen nou gen ti kesyon nou pral poze Samuel. E kòman ou wè eta, m ta di lamizik evanjelik jounen jodi a? Si w t ap analize, si w t ap kritike, si w t ap di kisa k pou korije nan mizik evanjelik la, kòm moun ki gen eksperyans jounen jodi a ki agoch adwat ap chante pou Bondye. Monchè, malgre tout koreksyon ki gen pou fèt, men m beni Bondye pou amelyorasyon k ap fèt aktyèlman la. Ou panse sa? Wi, gen gwo amelyorasyon paske lè nou yon jenerasyon Bondye ba nou dèzòm tankou frè Delly Benson. Wi. Men gen amelyorasyon atravè Delly Benson. Nou gen pi. Men gen moun ki kritike Delly tou wi. Bon. Paske youn nan kritik yo fè, yo di ke mizik Delly yo, yo pa vrèman ayisyanize. Yo still gen, yo gen groove ameriken an ladann, donk li pa twò sanble. Gen yon kritik ki fèt. Kèlkeswa jan l te ye, Ayisyen t ap toujou kritike. Kèlkeswa jan l te ye, Ayisyen t ap toujou kritike. Mwen menm gen moun ki kritike m nan yon nivo ou pa ta panse. Men yon moun ki sou teren an kèk jou, k ap obsève, w ap dakò ke Delly Benson se yon benediksyon li ye nan jenerasyon nou. Amen. Et tant d'autres ankò, nou genyen Peterson Syndic, nou James, gen James Alcindor, nou gen yon sèvitè New York ki rele Joe Michel, ou konprann, nou gen Alò sa se kèk non wi pou rès atis yo pa fache non. Wi, san m pa bezwen, you know, lonmen non tout moun yo ansanm, paske m pap janm ka fin sonje, men gen amelyorasyon, amelyorasyon, paske pou anpil moun ki panse Kòmsi m ta do adore Bondye, se just vini epi depoze men konpa dirèk la. Nou lwen toujou monchè. Mwen menm, se mon domèn. Èske w panse ke ou ranpli ou ranpli spot ke Lochard Rémy te okipe pandan yon sèten tan. Ou sonje Lochard se fenomèn Lochard, ou sonje fenomèn Lochard? Lochard toujou la, mesye. Lochard toujou rete yon benediksyon. Lochard toujou rete. Gen moun ki panse ke li mwens solisite kounye a. Alò, li mwens solisite. Èske gen yon rezon ki dèyè sa? Alò, pa bliye, li ekstrèmman okipe tou. Lochard okipe. Yon moun ou pa ka konte benediksyon pou pa pwente. Men m sispèk nan premyè deklarasyon w fè a, m sispèk gen yon jou k pral rive ou pral okipe menm jan a Lochard tou paske w di sa. Ou pa konn kote Lesenyè ap mennen w. Non, sa se si. Sa se si. Sa se si. M gen kondisyon m ak Letènèl, genyen. Ou resevwa kòl la. Yon sèten aj, m p ap kite pran m nan monte desann. Non. Fò l mete w yon kote. Wi. Fò m stab yon kote, epi l ap difisil pou m al fè fidèl yon moun. Èske sa a se pa ògèy? Non, l pa ògèy. Li pa ògèy. Paske laj amèn larezon, epi gen yon nivo w rive tou, enèji fizik ou desann. Donk chita monte. Sa se enèji fizik la, men se pa ògèy ki fè ou di w p ap chita. Non, non, lwen de la. Pa gen plas nan kè m pou ògèy. Jiska prezan, si gen moun ki vle mikwo a nan plas mwen, li mèt pran l. E Bondye ki ban m mikwo. M fè yon albòm ki rele Seyè men m nan lig nan. Anpil moun panse se adore m ap adore nan semèn nan. Epoutan se yon priyè ke m ap chante. M pa ta ka ògeye devan yon benediksyon ke Bondye ban mwen. E Bondye ki ban mwen l. David gade l sot nan yon raje, l tonbe nan yon palè. Poukisa l pral fè ògèy la la? Pa gen ògèy menm monchè. Ou konprann sèlman, etanke imen, fò w gen yon plan. Fò w gen yon plan, fò w gen yon estrateji pandan ke. M pa wè w sanble w twò granmoun. Pandan ke. M p ap mande w laj ou paske Ayisyen p ap di moun laj. M p ap mande w laj ou. M pa twò twò granmoun pase sa men m pa jèn tou paske anviwon 25 an dan le ministè se pa e pa 25 jou. W ap chante. Wi, m ap chante, m ap preche. E anpil enèji. Anpil enèji. M bay, fyèl mwen mèt pete sou chè a. Depi sou chè a l pete, m pa kè. Depi yo rele w. Wi, sèvitè. E pou Letènèl, m bay dènye gout la. M bay dènye gout la. Bon, sitou lè kondisyon yo ranpli ankò. Lè w ban m yon ekselan mizisyen. Ou pa ban m bwi non, ou ban m son. Oh, se lè Bondye desann sou pèp li sèvitè sa pi gou ke diri a legim. Gon bagay yo pale anpil jounen jodi a de la mizik, gen anpil moun ki fè obsèvasyon yo di sè dènye tan afè adorasyon, mizisyen sa koute sa koute anpil, sa koute chè. L oblije. Sa k fè sa? L oblije paske mizisyen an pa yon zanj. Fò l manje, fò l bwè. Anpil nan legliz nou ap soufri kounye a, yo reziye yo ap jwe avèk de mizisyen ki bwate, yo pa vle lekselans, paske lekselans koute. An nou pran egzanp, ban m fè ti deba sa a tou piti pou nou tèmine. An nou pran egzanp, ou ap mache nan yon legliz, kòm manm legliz la, epi djòb ou se sa w ap fè a. Oubyen se pyano ou konn jwe. Èske legliz la dwe peye w pou sa? Sipoze. Depi l an mezi pou l fè sa, li dwe fè sa. Oh, depi l an mezi. Wi, li dwe fè sa. Men ki, si moun sa pa fè anyen, se sa Bondye ba li kòm talan pou l fè nan legliz la, pour l'édification commune de nos âmes. Si se metye l. Èske yon avoka pa gen yon metye? Non, non. An nou gade, an nou gade l pa egzanp, ann di mwen menm, se lekti m konn fè. Gen yon lòt frè li menm se monitè lekòl dimanch li ye. Ou menm ou pa ni monitè, ou pa ni pastè men se kibòd la ou konn jwe oubyen se batri a ou konn jwe pou sèvis dimanch maten. M byen di l wi, m santre l avè w paske ou nan domèn nan, se ou menm pou m poze kesyon an. Èske ou panse ke frè sa a li ta dwe oubyen sè sa a li ta dwe egzije legliz la pou l peye l pou dezèdtan oubyen twazèdtan li vin fè nan kilt la? Monchè, frè a pa oblije egzije legliz la, men legliz la dwe konn sa. Moralman. Wi, lè w ap etidye de fason biblik l'historicité de la musique sèvitè, gen les fils de Corée, yo te mizisyen. Ok, èske se pa sa sèlman yo te genyen pou yo fè kòm travay? Sa sèlman. Ok. Lè yo pote, lè yo pote pòsyon vyann nan bay sakrifikatè a, li pataje l avèk pitit Kore yo, fils de ki te mizisyen, konpozitè. Yo te abite tou prè di tanp. Yo pa t lwen. E an revanch, gon bagay ou di yèswa, m te nan konsè a yèswa, ou di mizisyen yo, yo p ap bay ofrann non, ou te di sa wi. Ou te di lè mizisyen resi bay, resi kontribye nan ofrann. Non, sa se afè pa ma nèg yo, nou pa rantre nan pase sa. Non men an serye, ou te di sa. Alò, sa se jis yon pawòl pou stimile moun yo a souri, avèk kontan. Lè m di bagay sa, menm mizisyen yo te kontan, epi nèg yo te kontribye. Donk, se te ekstraòdinè. Men verite a, se ke m byen kontan ou soulve pwen sa, sèvitè, kwake nou pa gentan fin antre nan tout detay yo a fon, men li enpòtan. Li enpòtan pou yon legliz konnen, pou pa abize yon mizisyen. Lè w gen bon mizisyen nan yon legliz sèvitè, wa wè diferans lan. Pa egzanp, yon nèg gen dwa soti nan lekòl, nan kolèj, se mastè, li gen yon mastè degre nan mizik, se sa l etidye. Li vin kot Ayisyen, Ayisyen p ap respekte l. Lè l rive nan legliz amerikèn nan, yo peye l nòmalman pou sa. Men Ayisyen an, epi l di w Bondye beni w, that's it. Men li pa jis. Èske l pral manje Bondye beni w lan? Si l gen yon fanmi, se mizik li jwe. E si l ap travay, li gen gwo djòb l ap travay? Si gen ki pa gen gwo djòb. Non, kounye a la ou poze yon lòt pwoblèm. Pwoblèm sa a ka rezoud. Legliz la sipoze veye sou manm yo, manm ki p ap travay yo, eksetera, pou l antann li avè yo. Li pral depann de mizisyen, li pral depann de konpreyansyon mizisyen an. Men lè yon nèg ap jwe pou ou chak dimanch, sèvitè, 3, 4 èdtan, ou dwe peye l. A, ou di yon lòt bagay kounye a la. Pa egzanp, ann pran yon egzanp. Sipozon ou gen yon revèy w ap fè yon semèn. Mizisyen an vin jwe pou yon semèn. Men, ou itilize tan mizisyen an. Wi, ou itilize tan. Menm mwen, sèvis dimanch maten an, mizisyen an gen yon kontribisyon pou l pote tou pou la glwa de Dye. Alò, don't get me wrong, wi. Si se yon mizisyen ki grandi nan ministè w, ki grandi anba ministè w, kounye a avan l vin jwe pou ou mete l chita, ou rakonte l istwa, ou di l men ki bidjè legliz la genyen, Li poko ka reponn a 100 pou 100 a sa l ta dwe ba w, men l ap fè yon jès avèk ou, avèk ou menm. Nan tout bagay gen konpreyansyon. Nan tout bagay gen konpreyansyon. Èske kounye a sa pa ta mande tout ministè k ap fèt anndan legliz la, moun k ap dirije a tou fò yo ta peye l tou? Bon, si se yon, depi se yon ministè li ye anndan legliz la. Bon, ann sipoze m ap fè lekti anndan legliz la toulèjou. Se mwen menm ki asiyen pou m fè lekti anndan legliz la. Èske yo pa ta dwe peye? Paske se pa lekòl m depanse anpil la, m gen anpil lòt lekòl. Li p ap janm ou menm sèl ki ka apòte pou fè yon lekti nan yon asanble. Nou pa prete sou bagay sa a. Men gen dwa gen yon gwoup mizisyen ki steady, ki apwente pou la chak jou, se djòb yo sa. Paske m si e sèten p ap janm sèlman ou menm ki konn, ki kapab fè yon lekti byen nan asanble a. Mwen sitou, se pa pou sèl mizisyen k anndan legliz la tou, y ap jwenn lòt mizisyen. Se sa m di w, kounye a la, li ka petèt pi difisil. Legliz sa, sèvitè, bon mwen m pi si ankò. Nou ka gen yon gwoup mizisyen ki apwente pou jwe pandan tout yon ane, pandan tout yon mwa, pandan tout yon semèn revèy, yon 2 semèn revèy. Non, ou pa ka fè l vin jwe pandan yon semèn apre sa. Never! Ou pa ka fè bagay konsa. Donk, m dakò avèk sa. E n ap tèmine, m gen kèk ti kesyon bagay tricky m ap eseye trick m poze w. Ou marye? Gras a Dye. Ou pa gen timoun? Non. Kijan ou wè sa? Next question. E ki pastè ou pi renmen nan tout pastè ou renmen tande yo? Si se frè Telor, m ap pran frè Telor mwen. Well, aktyèlman la, m gen yon nèg ki fè yon enpak tèrib nan lavi mwen. His name is Gregory, man. Yeah. Gregory Toussaint, misye fè yon bèl enpak espirityèl nan vi m. And gen lòt ankò. Gen lòt ankò. Men m sèlman mansyone. Mansyone Pastè Greg. Si w ap gade m la Pastè Greg, ke Bondye beni w, ke Bondye beni ministè w, ke Bondye avanse avè w, vole avè w ankò. Menm nan zòn de tibilans ou, se pou w an pè. Paske onksyon Bondye sou lavi w. Ki chan ou pi renmen chante nan chan desperans la? Fè yon ti chante. Oh man! Aktyèlman la, aktyèlman la m pa sou chè, m pa ka chante ankò monchè. Men, ki chan ou pi renmen? Men tout chan desperans lan nèt. Nan seksyon fransèz pa egzanp, waw! Tankou m sot mansyone Béni soit le jour où j'ai fait choix de Jésus Maître ki se 23 fransè, gen 27 fransè bòbò, gen 6 kreyòl, gen 100 kreyòl, gen 75 kreyòl. Nan bonte li Jezi vini pou l rachte nanm mwen pa lagras nan bafon peche ak lawont. Konpasyon l leve mwen. Ala m renmen l, mwen adore l. Jezi se tout sa kè mwen bezwen. Gon stwòf ki di nan gran bonte li, pou nou Kris te soufri, sou fòm yon nonm, yon nonm li vin pou montre m plan sali. Se yon gran mistè! Sakrifis sou kalvè. Sa yo, se kantik papa, yon legliz ki konn chita ladan. Kantik sa a, se yon inèdtan li ye sèlman. Depi yon adoratè konn kòman pou antre ladan l. Se yon inèdtan la nan kantik sa a. Ki denominasyon pou n tèmine? Monchè, kretyen m ye. Mwen elve nan yon legliz batis, gen moun ki sezi lè yo tande sa. Yo di m se yon batis ki kochi. Bon, finalman, m reziye m. Amèn. Yon mesaj pou mizisyen k ap gade w la, pou legliz k ap gade w la, e m pa konnen èske pwochèn fwa emisyon Regard a va gen pou l resevwa evanjelis Samuel, èske se pastè a ki genyen legliz, pastè senyò la, eksetera, l ap resevwa, oubyen paske w di Lesenyè gen lòt wout pou l fè avè w. Mesaj pou mizisyen yo k ap gade w, adoratè yo k ap gade w la. Tout mizisyen yo, fè, jwe ak kè nou. Epi, adoratè yo tou, jwe ak kè nou. Pa kite se lè nou moute sou chè a sèvis la kòmanse. Kite yon sèvis chak jou nan vi nou. Kite yon sèvis chak jou nan nanm nou. Epi lè n monte sou chè a, Bondye ap ba nou youn ki apwopriye a moman an, epi pou pèp Bondye a kapab beni. Paske depi w fè l ak kè w, si e sètènman Bondye ap beni w. Epi legliz yo tou, kreye yon espas pou pèp la adore, paske li pa jis pou nan yon sèvis n ap gen 45 minit anons, epi 15 minit adorasyon, epi dèfwa se yon moun ki pa menm konn lead nou mete l lead, epi chèche les valeurs, chèche moun ki gen don, moun ki gen kapasite, moun ki konn mennen kantik. Pa ba moun monte chè a pou vin fè ti kout oubyen jis pa zanmitay, men chwazi moun ki aple, ki kapab pou gide Bondye, pou gide sèvis la, epi pou pèp la kapab beni, paske adorasyon se sèl medikaman ki bon pou tout maladi. Vwala, ensi nou mete yon bout nan emisyon Regard pou jodi a. Se te yon plezi pou nou te gen avèk nou Evanjelis Samuel Robuste. Donk, nou espere rankontre l yon lòt fwa ankò e n ap swete l bon kouraj e di siksè nan ministè ke Bondye ba li. Ou menm k ap gade, ou menm k ap swiv, kontinye priye pou li e ke Lesenyè kapab fè w gras. Non pa m se Jean Samuel Trézil, nou chape n a kwaze yon lòt lè pou yon lòt emisyon Regard. Babay tout moun. Se te yon plezi. Regard. Regard se veut un espace hebdomadaire idéal pour nos concitoyennes et concitoyens de l'intérieur comme de l'extérieur. Analyse lucide et commentaires objectifs de l'actualité nationale et internationale. Religion, politique, histoire, économie, éducation, sociologie, art et culture. Regard, une émission préparée et présentée par Jean-Samuel Trézil.